Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi an nou pral prepare yon lèt a patat mes chéris. Bienvenue sou chanèl paw la, Mercila's Creation. Mete ane etwale, ou wè li, ane etwale, epi kanèl. Ok, kounye a nou mete l bouyi. Nou pral kale patat nou mes chéris. Sa se ka patat yo. Nou pral kale. Ok. Nou pral kale patat sa yo. Ok. Nou pral antre nan senk lan pou nou lave yo. Epi pou nou kapab al kale. Ok mes chéris. Men patat la mes chéris. Mwen kale patat, mwen lave li. Epi mwen kale li. Epi mwen lave l ankò. Epi mwen rache l an peti de. Kounye la, nou gen kanèl nou k ap bouyi. Nou pral mete patat la bouyi. Mes chéris, nou kite kanèl la bouyi pandan 15 minit. Ok? 15 minit, nou kite kanèl la byen bouyi. Mwen se remete, m mete yon valè dlo. Apre sa, m remete dlo ankò. Ok? Kounye la, paske lè w ap met kanèl la bouyi, ou pa mete l bouyi ansanm ak lèt la. Nou konnen lè ou mete, kèlkeswa sa w ap fè avèk kanèl la, avèk lèt, so lèt la pral bouyi monte. Kanèl la p ap gen tan pou l byen bouyi. Ou p ap ka met gwo dife anba kanèl la, mes chéris. Paske akoz de lèt, paske akoz de lèt la, ou p ap kapab mete gwo dife anba kanèl la pou l bouyi, pou l detenn. So, mwen kite kanèl la bouyi avèk dlo avan. Kounye a, m pral mete patat la ladan li. Apre sa, m pral mete lèt la. Ok, se lè patat la kòmanse kwit, pa kwit nèt non. Lè l kòmanse kwit, kounye a nou pral mete lèt la. Ok, mes chéris. Ok, mes chéris. Kounye la, nou pral mete, sa se yon jenjanm. Sa se jenjanm ke l ye. Ok. Sa se jenjanm ke m prepare. Ok. Mwen seche li epi mwen blende li. Ok. Mete 1 huitième teaspoon jenjanm ladan li. Ok. Ok, men patat la. Mwen mete yon ti dlo an plis. Mes chéris, kounye a n ap kite patat la pou l bouyi, mes chéris. Lè l kòmanse kwit, n ap kite patat la bouyi pandan 2 minit. Epi n ap eseye, n ap vin tcheke li pou nou wè èske li kwit, ok mes chéris. Depi li kòmanse kwit, depi nou ka koupe li avèk kiyè a, se ke li kòmanse kwit. Epi n ap mete lèt la, ok. Ok guys. Men patat la k ap bouyi. Nou pral mete yon ti spoon sèl ladan, ok. Nou mete yon ti spoon sèl. Epi nou mete yon ka tas sik, ok. 1/4 cup brown sugar, ok. Yon ka tas sik. Epi nou pral wè, nou pral koupe patat la pou nou wè si li kwit. Wè, li kapab li kwit, wè. Wè. Li pa fin kwit lage nèt paske nou pa vle l lage. Ok, nou pa vle l lage twòp. Kounye la nou pral mete lèt nou, mes chéris. Mes chéris. Mes chéris, nou genyen li òganik, mes chéris. Wè, li òganik. Ok. Sa avè l nou pral prepare. So, n ap mete. Nou mezire yon tas. Nou mete yon tas. Nou mete yon lòt tas ankò. Nou mete 2 tas lèt la. Ok, nou mete 3 cup lèt, mes chéris. Ok. 3 cup lèt. N ap kite pou l fè yon ti bouyi pou lèt la kapab jwenn avèk patat la. Ok? Epi, that's it. Nou pral mete yon ti esans tou piti. Yon ti kras esans, ok? Ti esans la tèlman gou. Ok? Nou mete yon ti tèt. Ok, ok. N ap kite l pou l bouyi, ok, mesye? Epi l fè yon ti bouyi, li fini, ok? Done. Guys, pandan lèt la ap bouyi, mwen mete yon ti po sitwon, pran sitwon, m koupe yon ti po, ok? Mwen mete ladan. Wè, li gentan ap bouyi monte. Wè, si m te mete tout engredyan yo nan lèt la avan, li pa t ap bon, ok? Paske engredyan yo pa t ap ka kuit, yo pa t ap gen tan pou yo kuit, yo pa t ap ka gen bon gou kannèl la, ok? Epi patat la pa t ap kapab kuit, paske yon moman l gentan ap bouyi monte, depi l gen lèt la, se konsa l ye. Ok? Ok, that's it. So, patat a lèt la li prè. Mes chéris, li fin fèt. Ok, men patat a lèt la, mes chéris. Guys, men lèt a patat la. Men lèt a patat la, mes chéris. Ok. Men lèt la, guys. Men lèt a patat la. Lèt a patat la, ok. Li mete grenn etwale sa yo. Nou ka fè foto pou design. Hey! Mwen t ap fè design, t ap chèche yon design la. Kounya m ap retire li pou. Wouy! Guys, men kanèl la ranje kò pou l tonbe la. Gade yon pwoblèm. Ok, mes chéris, men lèt a patat nou. Nou pral enjoy li, ok? Ok, nou pral enjoy li. Nou pral enjoy lèt a patat la, men lèt a patat la, guys. Sa fè m sonje Ayiti. Sa fè m sonje Ayiti, sa fè m sonje Ayiti, sa fè m sonje. Wi! Share, like, abòne avèk chanèl la, ok?